Bonjou, bonjou, bonjou tout le monde. Jodi an se mardi, mardi 16 mas 2021. Non m se Flore, kòm nou konnen, e m vle fè yon ti pase pou n fè yon ti rapèl e sitou pale avèk sè m yo. Mwen vle nou sonje chak jou ke nou enpòtan, ke jan nou renmen tèt nou enpòtan, ke wòl nou nan sosyete an enpòtan, ke enpak nou genyen apati kòmanse pa lakay nou e epi elaji al nan kominote ke nou viv lan, nan zòn ke nou viv lan, nan vil ke nou viv lan, andeyò vil ke nou viv lan enpòtan. Mwen vle gen yon ti konsèy, gen yon ti pawòl ki di an anglè, Let us love ourselves so fiercely that when others see us, they know exactly how it should be done. Ki vle di, fòk ou renmen tèt ou tèlman fò ke kou yon moun parèt sou ou, li otomatikman konnen e wè kijan pou l renmen w. Se konsa nou dwe viv vi nou. Se konsa nou dwe fè tout sa nou ap fè. M pa ta renmen ke gen nan nou ki kouche nan kabann nou malad oubyen ki jis kouche, ki ap mande tèt li nan aswè anvan l dòmi, Kèt, èske m te vrèman bay meyè de mwen? Èske m pa t ka fè mye? Èske pa gon jan m te ka jere konvèsasyon sa a? Wi, fò nou fè ti refleksyon sa yo avan nou dòmi, men yo pa ta sipoze tèlman preyokipe nou paske nou pa t fè sa nou te gen pou fè an. Mwen, pa egzanp, chak swa, mwen fè yon ti retwospèk, m fè yon ti entwospeksyon, mwen gade, oke, kijan jounen m te ye? Kisa m fè pandan jounen an ke m te ka fè diferan? Ki diferans ke m te ka pote nan vi timoun mwen yo, nan vi sè m, nan vi anviwònman, nan anviwònman ke m ye an? Kisa de mwen ke m te ka bay de plis? Paske bi an, se chak jou pou nou fè lontan mye ke nou te fè jou avan an. E sa enpòtan, sa enpòtan anpil, sa ap fè ke E sa ap ban nou rezon pou viv, ou konprann? Mwen vrèman, mwen vrèman ankò te vle pran ti tan sa pou mande nou. Si jodi an nou menm ki la, nou menm fanm ki la, ki ap grandi, si nou pa fè sa nou gen pou fè yo, si nou pa pote chanjman ki gen pou chanjman yo, si nou pa pale de sa k ap fèt ki mal, ki mal nan sosyete nou, ki deranje nou, ki deranje sosyete nou, ki deranje mond lan, sa k ap rive pitit fi nou yo demen? Sa k ap rive pitit gason nou yo demen? Kijan pitit nou yo, gason ou fi, ap konnen ki egzanp moun pou yo ye? Si nou pa bay egzanp lan jodi an. Mwen, m konn kiyès mwen ye. Malgre ke m kontinye ap chèche ki moun mwen ye, men mwen te gen yon bon sans de ki moun mwen ta dwe ye, kijan m ta dwe ye, akoz de paran m, jan m te wè ke yo te ye. E nou menm, kisa nou fè pou sa? Èske nou renmen tèt nou ase pou nou pa oblije bay eksplikasyon oubyen mande, oubyen oblije ouvèteman mande yon moun kijan pou renmen nou? Si nou pa fè sa, fòk nou korije sa. Paske nou pa ta sipoze gen yon moun, nou pa ta sipoze se moun ki ap mande nou oubyen ap chèche kijan pou yo renmen nou. Yo ta sipoze wè sa. Moman ke yo parèt sou nou, ou konprann, fò yo ta gentan wè, a, fi sa, fò m ba l atansyon. Fi sa, fò m ranje bouch mwen pou m pale avè l. Fi sa, gon fason pou m pale avè l. Fi sa, m pa kab, fi sa, m pa ka jis di l nenpòt bagay. Men fò n fè sa pou tèt nou dabò. Ekout, chak moun, chak jou difisil. De tanzantan n ap gen de pwoblèm, gen bagay, n ap gen de moman ke n ap anvi negative self-talk. N ap anvi, pa egzanp, di ou panse de choz negatif atravè nou menm. Fòk nou kouri, gade la, kouri reprann nou e kite pawòl sa de kote e mete nou an valè, mete tout nou menm, tout meyè de nou menm deyò. E pou konprann, lè nou ranje kò nou, nou chita yon kote oubyen nou parèt, pou yo wè son fanm ki la. Son fanm ki bèl, anndan e deyò. Li enpòtan pou gade kijan, e li enpòtan pou pran swen deyò an, pou pran swen eksteryè lan. Men pou mwen sa k pi enpòtan se anndan. Moun ou ye an ta sipoze, anvan menm ou ouvri bouch ou, depi ou rantre nan pòt sal lan, ke yo wè w. Reyon w ta sipoze briye tèlman fò, ke menm si yon moun te gen tèt li bese epi ou rantre, l oblije leve tèt li gade pou l di, woy, gon moun ki rantre la. Gon fanm ki rantre la, gon fi ki rantre la, gon gason ki rantre la, gon moun ki rantre la. Se konsa pou n viv vi nou. Vi an kout. Nou, gen nan nou ki di, ekout, gen nan nou ki di, mwen menm pou kont mwen m pa ka chanje, mwen menm pou kont mwen m pa fè yon diferans. Mwen la pou di nou se pa vre. Menm nan fason ou renmen tèt ou, menm nan fason ou renmen pitit ou, ap fè yon diferans pou mond lan demen. Ekout, moun ki nan lari yo ki ap fè tout sa k ap fè ki pa bon yo. Se yon manman k leve yo, se yon papa k leve yo. Èske nou konnen ke si timoun sa yo, si moun sa yo te jwenn lanmou, te jwenn afeksyon, te jwenn ti bagay, yo pa t ap fè sa y ap fè an? Si nou te renmen youn lòt vrèman, jan nou ta sipoze renmen youn lòt yo, nou t ap asire nou ke yo manje, nou t ap asire nou ke y al lekòl, nou t ap asire nou ke yo byen. E delenkans ki genyen an, kounye an m pa ka menm rele l delenkans ankò. Pwoblèm n ap pase kounye an lakay nou, kote moun pa vle di anyen, vi moun pa vle di anyen, kote yon papa ka pèmèt li pann 2 pitit li, Kote yon lòt imen ka kanpe e rache yon lòt imen parèy li tikal tikal e fè plezantri a sa. Se nou menm ki lakoz. Se sosyete nou ki lakoz. Paske nou pa pran tan nou pou nou renmen. Pou nou renmen. Ekout, lè w wè yon moun nan lari, souri ba li. Ou pa konn kisa l ap pase. Ou te ka dènye moun nan ki te ka e ki t ap rantre an kontak avè l anvan l al pann tèt li. Li te ka gen yon bagay negatif, yon bagay mal li ta pral fè, jis lefètke w gade l, ou souri, ou trete l antank imen, chanje e jounen l, chanje vi an. Li pa nòmal pou m ap chita lakay mwen, m ap manje vant plen, pandan ke m konnen ke gen yon lòt moun ki petèt gen 3 jou, 4 jou pa manje, epi m panse ke moun sa a pral aji antanke moun. Fòk nou chanje sa. Ekout, lakay nou lontan yo te konn di piti piti fè pil. Nou pa itilize bagay sa yo ankò, nou pito di pito nou lèd nou la. Men m panse pito nou ta tounen nan piti piti fè pil, paske an reyalite se sa. Si ou fè yon chanjman lakay ou, sou kote ou, nan zòn ou rete an, mwen fè l tou, sa deja fè 2 nan nou ki touche e yon vi. Si nou 3 fè l, nou 4 fè l, nou 5 fè l, li p ap koute nou anyen. Imajine ki repèkisyon sa pral genyen. Se tankou efè domino, ou fè youn epi ekout, epi e mouvman an ap fèt, epi chanjman ap fèt. Tanpri, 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 mwen toujou di nou sa. Sa k pi enpòtan se renmen tèt nou dabò. E depi nou renmen tèt nou, nou aprann renmen tèt nou vrèman, renmen moun nou ye. N ap gen defo, n ap gen bagay nou pa renmen, nou ka twouve nen n twò gwo, zye n twò piti, nou ka twouve menm jan avè m, malgre m dòmi, m gen rid, e mwen pa bon, men guess what? Mwen konnen tout lòt kalite ke m gen lakay mwen. M renmen moun ke m ye an. E m ap kontinye travay pou m ka meyè ke moun ke m ye an demen. Se devwa m sa, se obligasyon m sa anvè mwen e anvè sosyete m ap viv ladan l lan. Fò n fè menm bagay. Renmen tèt nou. Lè nou kòmanse pa renmen tèt nou, nou pral otomatikman egzije san ke nou pa pale ke lòt moun renmen e respekte nou tou. E lè nou montre pitit nou, nou montre anviwònman nou, kijan nou renmen tèt nou, kijan nou renmen yo, ekout, yo menm tou yo pral kòmanse pa renmen. Yo menm tou yo pral kòmanse pa fè de choz ki e pral gen de enpak pozitiv nan vi pa yo, nan vi moun lakay yo, nan vi kominote yo, epi bagay la ap pwopaje. Se konsa pou n fè l. Renmen pa mande anpil. Gad tèt ou nan miwa, di tèt ou, ekout Flore, lè m fè sa le maten, o debi sa te parèt ridikil. Men kounye an m fè sa avèk plezi. Flore, Flore Judy, Lawrence Loiseau. Epi gen de fwa, m fè zye dou a tèt mwen, wi. Flore Judy Lawrence Loiseau. M renmen w. M renmen fanm ke w ye an. Mwen renmen fanm ke w pral ye demen an. Mwen renmen fanm ke w te ye yè lan. Mwen padone w pou tout sa w te fè yè, pou sa w ap korije jodi an, e pou sa w pral fè mye demen. Gade, lè m fin di sa, m santi kòmsi, ou konprann, mwen 10 000 fanm, mwen pare pou jounen an, mwen pare pou viv. Li pa koute m anyen. E li vrèman chanje lide m. Fè menm bagay lan. Renmen youn lòt. Nou on moun, nou konnen on moun ki malad, rele l, mande kijan l ye. Menm si nou pa ka al wè l, on ti mo rekonfò. Si nou ka voye te pou li, voye te pou li. Si se fèy nou ka voye pou li, voye pou li. Fè l santi ke l pa poukont li. Fè l santi ke l pa sèl. Nou wè on timoun bò lari an, li sal, si nou gen 2 goud ba l manje. Si nou ka benyen l, chanje rad li, chanje l, fè sa. Timoun sa te ka timoun ki ta pral pi gwo bandi demen an. Men moman ke l pase avèk ou an detounen l. Detounen l nan sa, fè l santi ke l imen, fè l santi ke l renmen, epi l pa aji menm jan ankò. Bagay sa yo enpòtan. Tande. Nou konnen m renmen pale anpil, m ap eseye koupe sa. Jodi an, li pa rete twòp. Sonje, renmen tèt ou. Pou w ka montre tout moun ki vin nan vi w kijan pou yo renmen w. Renmen pitit ou, trete pitit ou byen, trete tèt ou byen, pou li wè egzanp lan, trete pitit fi w, pitit gason w byen, pou yo ka konnen demen kijan pou yo renmen tèt yo, kijan pou yo renmen moun ki avèk yo an. Montre yo ki kote yo soti. Pale yo de ki kote yo soti. Pale yo de fanmi yo. Pale yo de ras yo. Pale yo de rasin yo. Pou yo ka konnen ke yo plante yon kote. Yo pa annik la konsa epi van ka bwote yo adwat agoch. Fè yo konnen ke yo gon kote yo konekte, gon kote vi yo te kòmanse, gon kote fanmi an kòmanse, gon bagay ke fanmi an konn fè, ke menm lè yo pa wè lòt moun yo, menm lè ke pa egzanp yo pa al Ayiti, men yo konnen rasin yo Ayiti, ras yo kòmanse Ayiti, an Frans, an Espay, nenpòt kote ke li ye an. Fè yo konnen ke yo pa jis annik konsa yo kale. Epi kounye a y ap viv. Fè yo konnen valè yo. Fè yo konnen moun ki vin anvan yo. Fè yo konnen jan yo menm enpòtans ke yo gen nan mond lan. Kijan ke mond lan bezwen yo. Mond lan pa annik rete l kreye yo konsa. Gon bagay ke yo vin fè. E se wòl nou antanke paran. Se wòl nou sitou antanke fanm pou nou montre yo kijan pou yo fè sa. Tanpri, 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 tanpri. Medam sitou, ann fè ke fanm, womanhood jan yo di an anglè, fanm, valè fanm vini sa l ta dwe ye, sa l ta sipoze ye. Pran swen nou, pran swen mantal nou, pran swen vizaj nou, pran swen kò nou, men pli enpòtan pran swen anndan nou, pran swen moun ke nou ye an, renmen moun ke nou ye an, ak tout defo nou. Epi travay, travay pou chanje defo ke nou genyen yo, fè yo tounen de kalite. Nou ka fè sa. Nou oblije fè sa. Nou aple a fè sa. So, tanpri, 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 jan m toujou di, renmen youn lòt, renmen, renmen tèt ou. Pase yon ekselant, ekselant jounen e madi 16 sa a. Mwen renmen nou anpil. M pa bezwen konnen w pou renmen w. Ou se imen, so m renmen w. M renmen w de tout cœur. Fè ti grandi sa pou tèt ou. Fè m plezi, fè tèt ou plezi. Chanje moun ou ye a, aprann moun ke w ye a. Bay meyè de ou menm, ok? Anvan m fini, m konnen m toujou ap fè yon ti dyòlè. Jodi a m deside mete bijou ki fèt a po ze yo. Nou wè bag mwen fèt a po ze, kolye m se po ze. Sa se nan koleksyon egzotik mwen yo. Nou konnen, nou ka kontakte m ou di mwens nou ale sou sit wèb lan ki www.exoticsales.com anba egzotik. M pap rete twòp, nou konnen m pa ka pa fè yon ti dyòlè piske ekout m abiye an egzotik. E maten an, m gade m fleri, maten an so fò m fè yon ti dyòlè. Men vrèman, pase yon ekselant madi, yon ekselant jounen. Sonje ke jodi an, ou sipoze travay pou fè demen w pi byen. Demen fanmi w pi byen, demen kominote w pi byen. M renmen nou anpil. Babay.